Pa fè kòlè lè w wè mechan yo. Pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Talè konsa, y ap rache yo tankou raje. Yo gen pou yo fennen tankou zèb gazon. Mete konfyans ou nan Senyè a. Fè sa ki byen. Pran peyi a fè kay ou, viv ak kè poze. Si se nan Senyè a ou pran tout plezi ou, l a ba ou tout sa ou ta renmen. Remèt kòz ou nan men Senyè a, mete konfyans ou nan li, l a ede ou. L a fè jistis ou parèt aklè tankou yon limyè. L a fè rezon ou parèt aklè tankou gwo solèy midi. Rete dousman devan Senyè a, pran san ou. Tann li fè sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè ou wè moun gen zafè yo ap mache byen, lè ou wè moun reyalize tout move lide yo gen nan tèt yo. Pa fache, pa fè move san, ou pa bezwen enève, sa kapab fè ou fè sa ki mal. Moun ki mete konfyans yo nan Senyè a va pran peyi a pou yo, men, y a disparèt mechan yo. Talè konsa, p ap gen mechan ankò, w a chache yo, ou p ap jwenn yo. Men, moun ki soumèt devan Bondye, yo pral resevwa peyi a pou byen yo. Y ap viv ak kè poze nèt ale. Mechan yo ap fè konplo sou moun k ap mache dwat yo. Y ap gade yo konsa, yo anvi devore yo. Senyè a ap ri mechan an, paske li konnen mechan an pa la pou lontan. Mechan yo rale koulin yo, y ap pare banza yo, pou yo touye pòv yo ak malere yo, pou asasinen moun k ap mache dwat yo. Men, se yo menm menm koulin yo pral rache, banza yo menm ap kase nan men yo. Pawòl Senyè a. Som 37, vèsè 1 a 15. Pawòl Bondye. Bondye beni w.